M te vle kache sa m santi, m te vle toufe l, men m rann kont li ka touye m, kidonk m ap di l wo. M ap fè moun pou ou, fè moun pou sa w ye, m ap fè tout moun konnen sa w reprezante, wi, m ap fè moun konnen sa w reprezante. E si lank mwen fini, m ap pran sanm. Paske enpak ou fè nan vi m fè m rekonesan e m ret kole sanglo. E depi w kote m pou kouran lanmou travèse m fò m ret ploge nan ou. Pa di m kanpe, savoure melodi a, kite l touche nanm ou. Kite l fè w wè byen ke m pa pafè m ap renmen enpèfeksyon donk jis jwe l fò nan chanm ou. Wi, akoz de li m ka ri, m pa tris souvan, fason lanmou l rive sou mwen sa plis kou van. Akoz de li m enspire plis. Li fè enpak sou sèvo m, li fè enpak sou sèk amitye m, li fè m wè ou pa ka kouri pou lanmou, to ou ta l ap sèke w. Lanmou ka boule w si w ap jwe, li ka blese w si w ap fè teyat, men akoz de li m s on bebe m prè pou m pran l kòm pedyat. Li s on miwa m ka gade, sou wòch non l m ap grave, m pa t sipoze bave lè m wè l men akoz de li e kòmsi m gaga gougou. Li rann mwen fou, m pa ka pa sou. Akoz de li, solèy la timid leve, zetwal yo vin pi klere, zye m fèmen sou lòt yo vin fè ak sèl kè l m abone. M t ap kontan si l imòtèl, men domaj, se lavi, yon lè l prale. Men jou sa pran m kòm sèkèy. Paske, imajine vi m san li, se imajine yon jounen san lannwit, yon bon chantè san yon bit, yon lejann san yon it. Yon bon pechè san bon nas, yon bon baf san bon bas. E kòmsi m t ap tande powèm sa san bon kas. Akoz de li m pa ka tòg, li rann mwen pi fen, li chanje m. Wi, li rann mwen pi fen e se sa k fè m fyè. M pa konn pa ki mwayen pou m di l ankò. M pa ka pase pa kat chemen paske akoz de ou m santi m rafine. Li pi bon m vize ke ou. Ou se reflè m. Akoz de ou m mete w nan plan m paske m vle w ret prè m. Ou se reflè m. Akoz de ou m mete w nan plan m paske m vle w ret.